Bonjou Ayiti, bonjou Teknoloji Plis, kòman nou ye? Mwen kontan avèk nou pou m pote seyans tutoryèl sa ke anpil moun t ap mande m kòman ke yo reyalize yon kanè eskolè. Waw, nou pote tout ide yo pou ou sou Word. Nou pote tout ide yo, tout ide pou w genyen pou w kapab fè yon kanè eskolè. But, mwen se Alcidor Jutro, ou menm kontinye gade videyo a jiska lafen, w ap ban m rezilta. Ok, nou tounen m bò screen recorder laptop mwen an kounya, nou pral travay. Ok, an nou ouvè Word, fè tou klik sou yon rakousi ke ou gen sou klavye la, sou ekran laptop ou an, eskize, epi ou fè klik dwa, epi ou ale nan New si ou pat genyen l, ou fè Microsoft Word, and then li pral sou ekran laptop ou an, menm jan avè l. Ok, kòm m gentan ouvri l, m al sou li. Ok, sa se pwojè ke n te genyen deja, pwojè ke n te fèk fè a. Bon, se yon bèl ti pwojè ki vrèman bèl, w ap gen anpil ideyoloji pou kreye pwòp pwojè pa w. Ok, kisa n pral fè? Se kanè nou pral fè. Nou pral fè do an e n ap fè fas la. Byen rapid. Ok, kisa pou m fè? Fè kontwòl N pou m genyen yon nouvo paj blanch. Kontwòl N. Oubyen si m pa t vle fè kontwòl N, m te ka ale nan curseur sa, m fè New. Sa vle di, m di blank page. M t ap jwenn yon paj blanch pou m te travay. Sa se yon fason ke m kapab jwenn yon paj blanch. Si ke m ta gen sa tou, m pa bezwen paj blanch lan, m just bezwen al anba, m bezwen yon paj blanch anlè. Kisa m fè? M fè la, kounye a l desann anba, m vin jwenn yon paj blanch pou m travay pwojè m nan. Ki pwojè ke m gen pou m fè l? Ann fè l nan kontwòl N nan pito, oubyen paj blanch sa, yon nou pwojè. Ok? M gen yon nou pwojè. Kote sa yo ale? Tout al anba tach la, gade. Ou wè valè? Men yo, men tout la, men tout la, men tout la, nèt. Ok? Nou pral travay. Premye sa ke nou genyen, m te gentan di nou, nou gen, nou pral transfòme paj la, nou pral vire paj la, portrait or landscape. Nou pral mete l an peyizaj oubyen, I'm forget lòt la. Ok? Se portrait or landscape. Nou bezwen l vètikal, orizontalman. Just, ok. Nou pral vire paj lan, paske paj mwen an kanpe. Mwen pral met paj mwen an kouche. Landscape. Insert page layout. Ok, layout. Ok, and then insertion, mise en page. Ok, je crois. Ok, ou ale nan landscape. Ou kouche paj ou a. Landscape, èske m pran? Ok, m gentan kouche paj mwen an. Ki lajè sa? Sa se 8 pa 11. Kounye a, kisa m al fè? M al nan size. 8 pa 11, 8.5 pa 11. Yep, m gentan pran l. Ok, kisa l ye? Gon bagay ki vrèman enpòtan ke m konn fè, m ap montre nou l. M pran roulez la, ki se kreyon an, pou m trase, pou m trase, pou m chache mitan. Epi m fin pran roulez la, epi m al chache ki kote k mitan pou m separe li. M al pran yon shapes. M pran sa, m di 1, 2, 3, 4, 8 la. Ti 8 la. Mitan ka. Ok. Mitan, m ta di m ap pran mitan la. Kou l pa nan mitan w ap wè. Depi l pa nan mitan, w ap wè. Ok. Mwen desann baton mwen, menm si baton mwen pa dwat. Ok, ni al dwat. Sa pi laj. M teke bouton m nan. M avanse l. Semblerait-il, se sa nan mitan. Ok! Wi, se sa n te gen pou n fè pou jodi an. Nou kòmanse pwojè a. Ret tann, paske n ap fin fè pwojè a nèt ansanm avèk ou. Yeah, se sa m te gen pou n fè pou jodi an. Si w renmen l, ban n like la. Si w poko abòne, fè sa kounya la. Baww.